Bon, pa ladan Siginch, mwen pa wè kijan m te ka kòmanse videyo sa pou ou menm jèn parèy mwen ki soti ba menm jan avèk Wilden Chouchou e ki bezwen rive nan yon nivo pou tout moun pantan, etone de ou menm. E videyo jodi an, kite m fè intro anvan pou m kòmanse videyo a. E ay Gaëlla, èske nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm. Èske nou byen? Mwen menm mwen byen. Gaëlla Wilden Chouchou pote yon sipè, sipè, sipè videyo pou nou. Anvan n kòmanse videyo sa, kite m prezante nou kiyès mwen ye anvan. Siginchi! Mwen se Wilden Chouchou, mwen gon chanèl YouTube e nou ka wè e mwen toujou pou kont mwen kounya ekip chak moun fè yon bò e Wilden ki pou kont li ekip la vin tounen yon sèl wè sa m di w e tout moun ekip la toujou la men Wilden pou kont li kounya. E m pote yon konsèy pou nou, plizyè konsèy, pa konsèy, e m pote plizyè konsèy, e pou m byen di nou, pou m redi nou ankò, e chanèl la, e se sou sa m te panse baze l, e se sou sa m te panse baze l, e pote konsèy pou jèn parèy mwen, e ki vle yon bagay demen si Dye ve, wè sa m di w, mwen menm mwen se yon konbatan, m toujou di sa, m se yon konbatan, m p ap dekouraje, M ap toujou batay pou m ka reyalize rèv mwen, pou m ka reyalize sa m vle reyalize a. Wè sa m di w? M soti ba, m p ap mouri konsa. Wè sa m di w? Fòk mwen rive nan yon nivo e pou m di, waw, e m te travay pou sa, e kounye a m ap rekòlte. Ou menm tou, goumen, batay pou rekòlte menm jan m ap goumen an. E kite m di w, jodi an, E jodi an ou ka wè Wilden e ap travay, l ap antre, l ap antre e ti lajan pou l peye kay, pou l achte sa l gen bezwen. E ou menm tou, m bezwen w menm, jèn parèy mwen yo k ap gade m la. Jodi a ou ka wè Wilden gen 2 telefòn, li gen yon iPhone 7 plus nan men l, e l gen yon, li gen yon Samsung A10. Li te batay pou sa, li te goumen pou sa. Ou menm tou, ou ka goumen pou sa w vle a. Ou ka batay pou sa w vle a. Men pa rete chita ap plenyen. Wè sa m di w? Se sa m bezwen nan men nou. Goumen pou sa w vle a. Batay pou sa w vle a. Pa rete chita ap plenyen. Wilden ap batay pou sa l vle a. Jounen jodi an, e m ap montre nou e videyo, videyo e, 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 lè m te achte, lè m te achte iPhone nan. Yo, on videyo biza, man. On videyo biza. Wè sa m di w? E m te goumen anpil. M batay, m batay pou m te gen, pou m te gen iPhone sa. Wè sa m di w? M bay tout swè m te genyen. Wè sa m di w? M prèske rete, m prèske rete san m pa manje. Wè sa m di w? M prèske rete san m pa manje. Pou m goumen, pou m batay, pou m reyalize rèv sa ki se gen yon iPhone 7 Plus. Ou menm tou w ka goumen. Ou menm tou w ka batay. Pa rete chita, pa rete chita ap plenyen. Sa p ap itil ou anyen. Sonje, m sonje lè m potko ap travay. Crane, m salye w, zanmi pa m, frè pa m. Chak 5 è di maten, m ap leve pou m al chache travay. Wè sa m di w? Chak 5 è di maten. M pa t janm dekouraje. M ap rantre lakay mwen 8 è di swa. Anyen m pa jwenn. Gen de fwa m pa jwenn anyen, gen de fwa m mete yon ti jou travay. M sonje tout moman sa yo. Jounen jodi a m k ap travay. Wè sa m di w? M k ap travay, m antre lajan. Men m te batay, m te goumen, m te bouske travay. M pa t rete konsa pou travay te vin jwenn mwen. M se yon nèg, m travay. M fè, jou m te jwenn travay sa, e pa t yon travay ki te fasil. Ou wè sa m di w? E pa t yon travay ki te fasil. W ap fè 12 è tan nan yon jounen, w ap leve 4 è di maten, w ap leve 4 è di maten. 4 è di maten pou 8 è, 8 è, 9 è di swa. Ou konprann sa m di w? Mwen menm, m gen katrèdtan dòmi. Katrèdtan m gen dòmi. Katrèdtan m gen dòmi. M pa gen plis è de tan. M fè 1 an 8 mwa konsa. Se pa yon bagay jwèt, se pa yon bagay e tout moun ka fè l. Wè sa m di w? Katrèdtan dòmi an, ou pou al travay, w ap bouske, w ap travay di. Èske w konprann? Epi, nan yon jounen ou gen katrèdtan dòmi. Se pa yon bagay ki fasil. Ou menm jwenn mwen k ap travay di menm jan avè m. M swete w anpil kouraj. M swete w pa dekouraje. Wè sa m di w nan moman difikilte yo. Toujou bou, toujou, toujou bourike jan w ap bourike a. E bourike a, m ap toujou di nou sa. Bourike avèk yon rèv. Wè sa m di w? Bourike avèk yon rèv. Mwen menm, rèv mwen, se pou m mete tèt mwen ere, se pou m mete fanmi m ere. Wè sa m di w? E rèv mwen se pou m mete tèt mwen ere, pou m mete fanmi m ere. E zanmi m tou, si yo bezwen yon bagay, e pou m gen yon kondisyon, pou m ka di. Men, fè sa w vle fè a. E fè sa w vle fè a pou w reyalize rèv ou menm jan avè m. Ou wè sa m di w? M ap goumen pou sa. M ap batay pou sa. Ou menm tou, jèn parèy mwen. M vle nou goumen. M pa vle nou rete chita ap plenyen. Ou menm ki Ayiti tou, ap di peyi pa ofri w anyen, peyi pa ofri w dis, pa ofri w dat. M sonje lontan, men. Lè m te Ayiti. M sonje lontan. E Gyala ka di w sa tou. M sonje lontan. E lè m te Ayiti. E premye kòb m te resevwa nan men frè m nan. E premye kòb m te resevwa nan men frè m nan. Talè, m pral gade yon bagay kounya la. Epi m ap vin sou nou. M di m ap fè manje. Yo, tèlman m vle ba nou tan nou. Wè, m ap fè manje. M vle ba nou tan mwen. M vle nou, pou konsèy mwen rive sou nou, menm jèn parèy mwen. E menm jèn parèy mwen yo, ki se Ayisyen, kit ou te lòt bò dlo, kit ou te Ayiti. M vle konsèy mwen rive sou ou, batay plis ke jan w ap batay la. M ap fè manje, m vin fè videyo sa pou ou. Lè, m pral gade si dlo a bouyi, apre sa m ap vini. Tèt sa. Poutèt sakrifis sa m fè. Koute m byen. Tanpri, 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 ede m grandi chak jou. Abòne a chanèl la pou mwen. Pataje chanèl la avèk yon fanmi w, yon kouzen w, yon zanmi w. Konn sa m di w? Pataje chanèl la pou mwen. Epi kite yon like, kite yon kòmantè pou nou di m èske konsèy sa rive sou nou. M konnen nou gen anpil moun ki abòne avè m, anpil jèn ki abòne avè m e ki gen yon rèv menm jan avè m, ki ap batay menm jan avè m, ki ap goumen menm jan avè m, ki pou reyalize rèv li. Ok, e m te nan kad frè m nan. E m sonje premye kòb li te voye ban mwen, e tout sa m te fè avè l. E istwa sa, se pou menm ki ap viv an Ayiti, e m ap bay istwa sa. Ki toujou ap di w ou nan peyi e ki pa ofri w anyen. Ou pa fè anyen tou menm. Ou pa fè anyen. Ou just chita w ap plenyen, ou pa fè menm yon aksyon menm. Fòk ou fè yon aksyon. Si w fè yon aksyon, m ka konprann ou. Èske w konprann? Ou menm jèn parèy mwen, w ap plenyen, ou pa fè anyen. Sonje premye kòb frè m nan voye ban mwen, ki Lè sa m kwè l te Brezil oubyen Ozetazini. M pa byen raple m. M pa byen raple m nan ki peyi l te. E voye 50 dola ameriken konsa. M kwè sa, 50 dola ameriken. Li voye mwen. M achte 2 bekàn. Ba yo pa t chè konsa non. E kite m di nou. Ba yo pa t chè konsa. M achte 2 bekàn. M achte 2 bekàn. E M pran youn. E an palan de sa tou, m achte yon 2 bekàn, m te gen yon tonton mafya. Wè sa m di w? E nan men l m achte bekàn nan, li ban m yon sèl, li rete youn pou mwen. E fòk m ba nou istwa a byen. Li ban m yon sèl, li rete youn pou mwen. M ba l kòb 2 bekàn. E premye bekàn nan, e mete l nan lweyay. Wè sa m di w? M ap lwe l, m ap lwe bekàn nan. Wè sa m di w? M ap rantre ti kòb mwen. E avèk, mwen menm avèk yon patnè m. Èske w konprann? Mwen menm avèk yon patnè m ki rele Loni, nou leve ansanm depi piti. E nou fè ti klas nou ansanm tou. Wè sa m di w? Patnè m fyèf mwen, kolòn mwen. E n ap lwe ti bekàn. E Loni tou, e gen defwa, e li pa t. Nou gentan konprann. Menm jan avè m, li pa t nan yon bon kondisyon, li te leve paran l genyen, wè sa m di w, menm jan avè m, k ap lite, èske w konprann? Epi, m di shit. Men l te gen yon frè ki toujou ap blaze li, wè sa m di w, pou bagay li, epi m jis, yo, yo voye oparavan, kèt, ban m ba w yon istwa byen, oparavan, frè m nan ap voye BK, yon kòb la mwen, m di, shit, kòb la vin jwenn mwen, m di, m rele Loni ki bon patnè m, ki bon zanmi m, m di l, e. M gen 50 dola ameriken, kisa w panse m ka fè avè l? Ok, n ap panse, n ap bat ide. Epi m di, ou panse m ka vann balèn? Epi ou panse m ka vann bla 14? Li ta bon vre, men de ti jèn nou lekòl, e pou nou wè, e pou kondisip nou wè nou k ap vann, k ap rele balèn alimèt bla 14. Shit, m di, sa biza vre wi. M di, ban nou panse, ann panse, ann panse byen pou n fè yon biznis, pou n ka gen ti bagay nan men nou, pou nou pa mande paran nou, wè sa m di w, lè n bezwen yon bagay. N ap panse, n ap panse, n ap bay ide pa nou. Ide, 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 paw! Nou tonbe sou bekàn nan. Pandan m tonbe sou bekàn nan, m di, ah, oh, m gon tonton m k ap vann bekàn. M di, shit, m di, ann, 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 n ap achte bekàn, m pral kot misye pou m konnen èske n ka achte yon bekàn oubyen de bekàn. Ti bekàn piti pou timoun yo ka distrè yo. Epi, nòmalman vre, m desann nan gerit la, m al kot tonton m. Epi, li fè m jwenn yon bekàn, li di m yon sèl li gen, lòt lan, l ap achte l. M pa janm achte l. Ti bekàn nan, m ap fè kòb, m ap fè kòb, m ap fè kòb avè l, m ap fè kòb. Arive yon lè, m vin fè kòb pou m achte yon lòt bekàn, m bay zanmi m nan k rele Loni an li. Èske n konprann mwen? A yon sèl grenn bekàn nan wi. M nan fè kòb, m ap sanble kòb, m arive ka achte yon lòt grenn bekàn, m bay Loni. Konsa n ap brase, n ap brase, n ap brase, n ap brase. Loni ap brase, rive yon lè men, sa k pral dekouraje m nan, ki pral vin fè m bay lwe bekàn vag. Sa m te bay Loni an, li gen ti pwoblèm, m mete l lakay li. Pa m nan lè l gen pwoblèm m ranje l, lè l gen pwoblèm m ranje l. Men pa l la gen yon ti pwoblèm, paw. Li gen yon kouzen l ki vini, li bay li pou l al andeyò avè l. Sa dekouraje m, m vin pa nan lwe bekàn ankò. M pran ti bekàn mwen, m ap moute nòmalman. Ok, m ap moute, m pa nan lwe bekàn ankò. Ok, sa vin fè m pa nan lwe bekàn ankò. E m pa nan lwe bekàn ankò a, e m te vini gen yon mennaj, sa yon lòt istwa. Pou montre w menm ki Ayiti, ou gon pakèt bagay ou ka fè anvan ou di peyi w pa bon an. Ou gon pakèt bagay ou ka fè wi. Ou gon pakèt bagay ou ka fè pou retire tèt ou nan sa w ye a. Ou gon pakèt bagay ou ka fè anvan w di peyi w lan pa bon, pou di, yo, m gen tèl kòb sere, ban m retire kò m nan fucking peyi sa. Èske w konprann? Èske w konprann sa m di w la? Ou gon pakèt bagay ou ka fè. Retounen dans le passé. Retounen dans le passé, epi w ap gen yon rèv, epi w ap di, e lavi ann ale. Ann batay, ann goumen, epi pou m ka rive kote m vle rive a. Èske w konprann? Ou menm jwenn parèy ou. Batay avèk yon rèv. Goumen avèk yon rèv. Travay avèk yon rèv. Se sa m toujou di nou, nou menm jèn parèy mwen. Pa chita plenyen. Ki tout kote w te ye a. Te peyi blan, e Ayiti, te kote w te, nan nenpòt peyi, Ozetazini, Kanada, Chili, Brezil. Tout peyi ba w opòtinite pou w fè lajan. Sa pral depann de ou menm ki pa vle jwi opòtinite sa. Peyi w ye a kapab ba w opòtinite menm jan avèk Ozetazini. Men w gen opòtinite pou fè lajan. Èske w konprann mwen? Ou gen opòtinite pou fè lajan. Ou ka pa vle jwi opòtinite sa. Ou ka pa ka fè lajan menm jan avèk yon nèg ki Brezil, ou menm ou Sendomeng. ki Chili, ou menm ou Sendomeng. Men, Sendomeng nan ba w opòtinite pou fè lajan tou. Ou ka pa gen menm opòtinite avèk yon moun ki Chili ou menm ou Ayiti. Men, Ayiti an ba w opòtinite pou fè lajan. Sonje m sot ba w nou yon istwa. Yon ti bekàn fè m gen yon lòt bekàn pou m ap lwe. Pou m di w, si w ap goumen, si w ap batay, w ap reyalize rèv ou. Èske w konprann? Batay avèk yon moun, goumen avèk yon moun, se sa m toujou di nou menm jèn parèy mwen. Ti goumen jwèt met pye, oh oh. E di pou m di nou, e di m ap di nou. Pandan goumen ti goumen jwèt met pye, ou kwè zanmi m, fanmi m yo, e antre lakay la. E lakay la menm goumen jwèt la te fèt. Manman m pa t la, l t al nan jèn Miskaden. Li antre nan doum mwen, m pa gen malèt. M pa gen malèt, sonje m di nou. M sot ba, m sot ba anpil. M pa gen malèt. Mwen menm ki fè ke m ap mete rad nan malèt. M pa t janm gen malèt. E pandan m ap vwayaje a, m konnen m gen malèt. Gade lè m te ti bebe, m te gen malèt. Sa m di w m pa t gen malèt. Te nan doum rad mwen te ye. Nan doum. M vini dwat avè l. Dwat. Soti ba, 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 ba. E m toujou ba wi. M ap batay pou m monte. M pa di m pa wo. M pa wo. Men m se yon senp travayè. M se yon senp travayè menm jan ak tout moun. Men m soti ba. E m antre nan doum mwen, m pa gen malèt. Sonje m di w m lè m te ti bebe m te gen malèt, m pa gen malèt. E m antre nan doum rad mwen. Tout rad mwen yo chire nèt. Nèt, nèt, nèt. Bon ti tan. M ap gade m nan je, m ap gade l nan je. M pa gen rad a chòt m ap mache. A chòt, chak jou, a chòt tenis. Yo al jwenn tenis mwen yo pou l te chire. Chòt tenis. De grenn chòt li pa t chire. Se avè w m ap mache. Avèk de grenn, de twa grenn mayo. Li pa t chire. Avèk chòt tenis m ap mache chak jou. Yon bon lè, m deside m pou m al Dèlma, m al Dèlma. Pandan m al Dèlma konsa, epi marenn mwen ban m yon ti kòb lè m vini. Lè m vini, mwen achte sak chabon. Mwen achte, kisa m achte mwen di w? Sak chabon pou m fè komès chabon. Genlè memwa telefòn sa plen, m ap travay sou li, mwen wè. Mwen wè li ap fè makak. Memwa genlè plen. M nan iPhone nan kounya. M achte chak sak chabon. Eskize. M achte sak chabon pou m fè biznis. Se sa m di menm. M achte sak chabon. Wilden. Wi, m achte chak chabon pou m fè sak chabon pou m fè biznis. Ha. M antre nan yon sòl. M kòmanse ap peye sòl mwen. M touche 700 ewo. Dola ayisyen. Wi. M achte rad avè l. M achte rad avè l. M bay ti dam ki te chire rad mwen fè kou. M bay ladan pou l fè komès. Ou menm k ap plenyen, gen valè, gen valè bagay pou fè. Ou ka pa vle fè yo, antanke ou wè ou se yon ti jènjan, ou se yon ti demwazèl, pap pap. Ou ka pa vle fè sa m ap fè yo. Ou ka pa vle fè sa yon lòt moun ap fè yo ki se machann dlo. Men valè bagay pou fè. Moun ou wè genyen an l pa t kòmanse wo konsa jan ou wè l ap fonksyone a. Kite m di w yon bagay, moun sa t genyen an l te kòmanse ba. Menm jan ak tout moun ki sot ba yo. Li pa t kòmanse wo jan w wè l ap vann diri pa sak la. Ou wè sa m di w? L ap vann lwil pa doum nan. Li pa t kòmanse wo konsa. Li te kòmanse ba. Menm jan w wè moun ki sot ba a, li kòmanse ba a, epi pou l rive wo a. Moun ou wè k ap vann ti bak sirèt la, ki vin gen yon magazen, li te kòmanse ba. Depi moun ki sot ba, li toujou kòmanse ba pou l rive wo. Ou menm tou, pa chita plenyen, pa chita plenyen, pa chita di peyi pa ofri w anyen. Kreye yon aktivite. Si w pa ka kreye yon aktivite, chache yon travay pou w fè. Èske w konprann? Chache yon travay pou w fè. Ou jèn toujou. M santi w jèn toujou menm k ap gad videyo m yo. Ou menm ki gen yon pakèt panse a. Fè yon aksyon non. Met kò deyò pou w ka reyalize rèv ou menm jan avèk mwen menm chak jou 5 è di maten. M pa t ko ap travay, m chache travay. Èske w konprann? Met kò deyò. Lè m vin jwenn travay la 7 pou 7, 4 è tan m gen pou m dòmi. Men m konn kote m soti. M reziyen m. E m ap di, m ap voye anpil bigòp tou pou jèn parèy mwen ki te nan travay menm jan avè m nan, nan menm travay mwen te ye a. Anpil bigòp pou nou mesye, e chapo ba pou nou. E mesye, m te pi piti nan pami nou. E gen anpil nan nou menm, e mwen ki te ba nou fòs. Talè wi, bon manje k ap fèt, kite m al vin manje. Esploze dwèt nou nan like la men. Bon m yon pakèt like. M vle nou banm kò. M vle nou fè kòmantè men. M vle nou fè kòmantè. Fè kòmantè paske nou wè m ap fè manje e m ap pote yon m ap pote bèl konsèy pou nou pou nou ka yo pou n di menm jan Desalin te di an avan men bolit se pousyè. M vle nou kite yon kòmantè. M ta vle nou fin gad videyo sa. M ta vle nou fin gad videyo sa. Wè sa m di w? Anpil love pou nou mesye, mesye m yo. Paske nou se yon konbatan serye. Edris, Daniel gen menm tan avè m. Ankò, m pral soti nèg ki pa gen menm tan avè m yo. Kèlanj, anpil love pou ou. Nelson, anpil love pou ou menm ke kounye a ou pa nan travay la, ou nan yon lòt ki pi bon. E m remèsye Bondye pou ou menm. E m kontan wè w tounen. Anpil love pou ou zanmi m. E ou se yon konbatan serye zanmi m. Mèsi poutèt ou te pran konsèy mwen. Mwen sa m di w. Sa tris. Se sa, se pa sa m te vle. Ou fè wout ou, m fè yon bout, epi n ap kontinye batay. E pa bliye tou abòne avèk chanèl la e toujou peze notifikasyon an pou ka toujou jwenn videyo nou a lè e a tan. Pa bliye tou, silteplè, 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 pataje videyo sa yon fanmi w avèk yon zanmi w pou mwen, l ap fè m plezi anpil. Epi kite yon kòmantè. Oh, men sa k ap fè m plezi ankò, kòmantè nou yo. Kite yon kòmantè pou mwen pou m di nou, pou m di m si konsèy mwen yo rive sou nou. Wè sa m di w? L ap rive sou nou youn kanmenm. Wè sa m di w? Mèsi. Epi n ap pran yon pwochèn fwa. Epi se te Wilden Chouchou. Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo, pa bliye like paj la paske san like ou nou pap ka rive fè sa nap fè a. Abòne a chanèl la, peze klòch la pou ka toujou jwenn videyo nou lè n lage, envite fanmi w, zanmi w, frè w, ti sè w, toujou vin like paj la pou ka toujou jwenn videyo nou lè nou lage.